Gen anpil moun k ap pale de komisè Jean Ernest Muscadin. Yo wè kouraj li, jan li kanpe kont kriminèl yo, jan li pwoteje Miragwàn epi anpil moun gen aspirasyon ke petèt li menm li pa t ap panse pou li. Gen moun menm ki di si Muscadin te prezidan, peyi a t ap an sekirite ankò. Èske se vre? Antanke doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, konseye sante mantal ki gen lisans epi kòm yon Ayisyen ki konprann reyalite politik, sosyal ak espirityèl peyi mwen, mwen vle bay yon konsèy lò, pa sèlman pou Muscadin, men pou tout lidè ayisyen pèp la ap pouse nan direksyon pou pran Palè Nasyonal, pouvwa a. Tande byen, èske moman an mande pou Muscadin? Èske Muscadin genyen yon ekip konplè ansanm avèk li pou travay kòm prezidan? Nou pral eseye fè yon analiz pou nou esplike ou reyalite sou sa nou wè. Chak fwa yon moun pran yon desizyon nan lavi, gen rezon k fè l pran l. Nou pral esplike rezon k fè pèp la konsidere Muscadin konyela a, e m pral bay kèk konsèy lò a komisè Muscadin e a tout lòt moun ki vle vin prezidan peyi sa a. Kite mwen di w byenveni sou chanèl de Doktè Frantz Lamour Show. Nou pa yon chanèl ki pou fè bri, nou pa yon chanèl pou fè buzz, pou mete zen, pou pwomouvwa vyolans. Nou se yon chanèl kote ke n ap reflechi nan domèn espirityèl. Nou kwè nan Bondye. Mwen kwè nan Bondye. Mwen kwè ke Bondye fè m a imaj li. Mwen ka kreye, mwen ka domine, mwen ka inove. Ou menm tou, e pa yon aza k fè w la. Bondye fè w a imaj li. Ou ka bati peyi w, ou ka kreye, ou ka inove. Nou ka fè konbit pou nou retire peyi nou nan sitiyasyon kote li ye a. Nou la tou pou nou kapab fè refleksyon istwa nou, sou istwa nou. Istwa nou bèl. Fason nou bay lemond egzanp kòman pou moun viv avèk diyite, avèk libète. Sa zansèt nou yo te fè pou nou menm. Nou pa ka krache e neglije sa zansèt nou yo te fè pou nou menm pou nou kapab yon Ayisyen. Donk nou fè analiz nan kontèks istorik. Nou fè analiz tou nan kontèks syantifik. Antanke yon doktè, yon moun ki gen metriz nan domèn sikoloji konsèy, m pa ta ka fè bagay sa yo si mwen pa t sèvi avèk apwòch syantifik. Donk, mwen wè gen yon fason ke nou ka sèvi avèk apwòch syantifik yo pou fè peyi a avanse. Epi tou nou fè apwòch kontekstyèl, sètadi gade reyalite peyi a ap viv kounye la a, idantifye, defini pwoblèm yo, epi eksplore solisyon ansanm pou nou wè kòman nou ka aplike yon solisyon pou pote rezilta ki ap fè pèp sa a soti nan mizè. Bon, m fin fè ti pale sa ansanm avèk nou, ti entwodiksyon sa a, fòk mwen fè li. Donk, kounye la, an nou antre nan sijè a. Pou ki rezon k fè anpil moun panse ke Muscadin kapab prezidan peyi a? Sa apwòch kontekstyèl, sètadi kontèks aktyèl la. Kontèks aktyèl la. Se pa kounye la Muscadin fèt. Muscadin te la depi lontan. Men pou ki rezon se nan moman sa moun yo mande fòk Muscadin la? Nimewo 1, moun yo ap fè fas ak yon pwoblèm ensekirite. Nimewo 2, Muscadin nan Miragwàn ak nan zòn sid la montre ke li se yon moun ki gen kouraj pou kanpe kont kriminèl yo, pwoteje Miragwàn, epi pèp la panse ke fason l fè l nan Miragwàn nan, li ka fè l nan tout peyi a. Li ka etabli sekirite ankò. Men èske sa l ap fè nan Miragwàn nan, li ka fè l nan tout peyi a? Se yon kesyon dentèwogasyon. Men kòman l fè l nan Miragwàn? Nan sa m ap gade de lwen, nan sa m ap gade de lwen, nan fason ke Muscadin fè Miragwàn e lòt zòn yo an sekirite, li mande prezans li 24 sou 24. Li mande prezans li nan zòn nan 24 sou 24. Pou Miragwàn sèlman, li mande prezans li 24 sou 24. Se li menm ki deplase avèk ekip ke l gen nan domèn sekirite, epi al dèyè moun, al chèche moun, antanke komisè, ap pouswiv moun. Kounye a, kesyon ke n ka poze, èske si l prezidan, prezans li ap ka nan lari a konsa? Prezans li, èske l ap, prezans li ap ka nan lari a? Si prezans li p ap ka nan lari a, antanke prezidan, Li p ap ka al chèche moun yo. Alò, m ap fè yon ti analiz. Alò, antanke komisè, li ka ale kay moun, li ka ale chèche moun, li ka al an zam nan lari a. Alright? Ban m montre w komisè a. Li ka gen, si, ou wè li, donk, ou wè kòman li ye nan lari a, antanke komisè, avèk zam nan men li, right, manch long nan men li. Donk, l ap mache nan lari a, l ap chèche vakabon yo pou l arete yo. Men si l vin prezidan, èske l ap ka mache nan lari a konsa pou l al arete moun? E si l ta ka fè sa, èske l ap ka fè sa pou tout peyi a? Enposib, right? Prezans Muscadin pa ka Miragwàn an menm tan pou l Pòtoprens, an menm tan pou l Jeremi, an menm tan pou l Okap. Yon sèl moun p ap kapab fè sa. Donk, pou Muscadin ta pote menm rezilta ke l ap bay Miragwàn nan la a, paske prezans li sou tèren an, fòk li ta kreye 2 Muscadin pou kreye yon ekip de sekirite pou fè si li mete yo nan plizyè andwa nan peyi a pou mentni sekirite nan peyi a. Men, si se pa sa, l ap difisil e menm enposib pou l repwodui sa nou wè k ap fèt Miragwàn nan, nan tout peyi a, si se li menm pèsonèlman ki fè li jan l ap fèt konyela. Alò, m te vle mete bemòl sa, se poko nan analiz la ke mwen rantre. Donk, m te vle pou nou konprann sa. Men genyen o pou pi piti 4 bagay ke mwen ta renmen pale ansanm avèk nou e bay konsèy avèk Muscadin. Nimewo 1, sekirite enpòtan. Sekirite nan tout peyi enpòtan. San sekirite, p ap gen touris, san sekirite, p ap gen envestisman, san sekirite, lavi a bloke. Latè pa ka bay manje. Depi gen gè, gen pwoblèm nan yon peyi, peyi a pa ka bay. Sekirite enpòtan. Men li pa sifi. Èske n dakò ansanm avèk mwen, pèp ayisyen, gen anpil moun nou te voye ale kòm prezidan, se pa paske peyi a pa t gen sekirite, nou te gen lòt rezon k fè nou te voye yo ale. Nou te voye yo ale swa pou enkonpetans yo, nou te voye yo ale paske pa t gen manje nan peyi a, te gen chomaj, lavi a chè, men te gen sekirite. N'est-ce pas vrai? Donk fò nou pa bliye moman sa yo. Donk si peyi a gen sekirite, èske sa sifi sèlman pou viv? Èske lè peyi a te gen sekirite ou pa t gen lòt bagay ke w t ap mande? Men kontèks aktyèl konyela mande fò peyi a gen sekirite, nou tout dakò pou sa. Men mwen di w ke sekirite a pa sifi. Aprè sekirite a, w ap bezwen manje. Aprè sekirite a, w ap bezwen lajan pou voye timoun yo lekòl. Aprè sekirite a, w ap bezwen yon kote pou rete. Donk Ayiti pa bezwen sèlman yon moun ki gen zam. Tande byen wi. Ayiti pa bezwen sèlman yon moun ki gen zam, men yon moun ki gen 3 bagay sa yo ke m pral di w la. Vizyon, plan ak karaktè moral. Sekirite ka fè lòd, li nòmal e nou wè nan komisè Muscadin, m p ap antre nan metodoloji, m p ap antre nan kad legal, m a kite bagay sa yo pou moun ki nan domèn sa yo. Men m ap fè yon analiz nan domèn konpetans, nan domèn karaktè, nan domèn plan, aprè sekirite a fin etabli, se kisa? Donk ou bezwen yon moun ki gen vizyon, alright, kote n prale avèk peyi a nan 50 lane k pral vini la yo. Alò, Muscadin poko deklare tèt li kòm prezidan, se pèp la k ap reklame li. Anpil moun, ala m p ap di pèp la, anpil moun ap reklame li. Donk ki vizyon nou pral genyen pou peyi sa pou 50 lane k pral genyen? Plan pou egzekite vizyon sa a, karaktè moral moun ki pral egzekite vizyon sa a. Tande byen, sekirite fè lòd, men lidèchip se li menm ki pote transfòmasyon. Donk, Jean Jacques Dessalines te genyen non sèlman yon kapasite pou l goumen, pou l gen kouraj, pou l bay peyi a endepandans li, pou l bay sekirite yo, men, alò, foto sa se pa mwen menm ki fè l non, se yon moun ke mwen wè k fè li, mwen mete l sou ekran, donk kredi ak moun sa. Malerezman m pa t gentan pran non moun nan ki te fè foto a, men se pa foto pa m li ye, se yon moun ki fè li. Ok, donk li enpòtan pou nou konprann ke se lidèchip ki transfòme yon peyi. Donk sa enpòtan. Donk si komisè Muscadin ta deside reponn a envitasyon ke anpil moun ap fè a li menm pou ta mete l prezidan, m ap ankouraje li pou l gen yon vizyon pou 20 a 50 lane k pral vini la yo. Lèzetazini gen vizyon 25 a 50 lane, Lachin gen vizyon 100 ane pou peyi li. Tout gran peyi devlope yo gen vizyon. Donk nou bezwen yon lidèchip vizyonè, yon lidèchip planifye, yon lidèchip moral. Donk, m ap mande li pou l ta mete yon gwoup moun otou de li menm ki gen vizyon, ki gen plan, ki gen karaktè moral, aprè l fin etabli sekirite a, si l ka etabli sekirite a, pou ke nou ka konnen ki kote nou pral avèk peyi sa a. Paske se lidèchip ki pote transfòmasyon. Dezyèm bagay ke mwen ta renmen pale ansanm avèk nou, pouvwa san sajès nan gouvènans, l ap mennen nan dezòd. Pouvwa san sajès nan gouvènans pote dezòd. Yon peyi pa menm bagay ak yon komisarya. Dakò? Dakò? Doktè a k ap pale avèk nou wi. Doktè Lamour k ap pale ansanm avèk nou. Mwen pran tan m etidye. Ok? Ou ka gen diferans ou ak mwen, men mwen konnen sa m ap pale a. Paske m pran tan m etidye. Pou soti nan kindergarten pou rive nan fè doktora w, pi gwo edikasyon ki genyen dan lemond, avèk èd Bondye mete otou de ou menm, gras Bondye, moun li mete nan lavi w, tan w depanse, lajan w depanse. Donk, mwen etidye. Mwen etidye, m ka aprann. Men nan sa mwen aprann yo, nan sa m ap gade nan lòt peyi yo, nan ede anpil dirijan pou gen siksè nan peyi kote m ap viv la, e nan lòt peyi yo, nan ba yo konsèy nan domèn sante mantal, estrateji. Mwen gen kou an liy sou kòman pou kowoperasyon yo rezoud pwoblèm. Ok, rezoud pwoblèm. Donk, mwen ka bay kèk ti patisipasyon mwen nan konesans ke mwen gen ak peyi a. Tande byen, yon peyi pa menm bagay ak yon komisarya. Èske se vre, pèp la? Ok. Pou ki rezon? Peyi a genyen bagay sa yo ladan l ki enpòtan. Ekonomi, ok, ekonomi peyi a enpòtan, edikasyon peyi a enpòtan, jistis peyi a enpòtan, lafwa enpòtan. Donk, si yon moun konnen kijan pou pwoteje, sa se youn. Bay sekirite, li dwe aprann kijan pou gouvène. Li dwe aprann kòman pou gouvène, ok, ak lespri, ak yon kè ki renmen peyi a, ak lwa. Sa e dezyèm bagay la. Twazyèm bagay ke mwen ta renmen wè avèk nou, se otorite moral pi enpòtan pase popilarite politik. Sekirite yon peyi kòmanse nan kè lidè yo, karaktè lidè yo. Lè kè lidè yo pwòp, ok, men yo ap aji ak jistis. Anvan ou chèche pouvwa, chèche direksyon Bondye, sajès ak bon kè. Ok? Zansèt nou yo te genyen direksyon Bondye, lè mwen li istwa yo. Yo te gen sajès, yo te gen bon kè pou pèp yo. Salomon te gen sajès, bon kè pou pèp li pou li te gouvène. Anpil lidè nou yo ki te pase nan peyi a, ki te pote chanjman pou nou menm, yo te gen bon kè, yo te gen sajès pou yo te dirije. Ok, sa enpòtan. Katriyèm bagay, dirije ak lanmou, se pa avèk lapèrèz. Ok, lapèrèz ka fè pèp la rete trankil. Tande byen wi, men se lanmou ki bati konfyans. Pèp ayisyen pa bezwen sèlman pwoteksyon, li bezwen pwovizyon. Li bezwen santi yo gen valè ak direksyon, yo gon kote ke yo prale. Donk mwen kwè ke bagay sa yo enpòtan. Ban m redi yo pou menm ankò. Sekirite enpòtan, men li pa sifi. Ayiti pa bezwen sèlman yon moun ki gen zam, men yon moun ki gen vizyon, plan ak karaktè moral. Dezyèmman, pouvwa san sajès nan gouvènans pote dezòd. Yon peyi pa menm jan ak yon komisarya, li gen ekonomi, li gen edikasyon, li gen diplomasi, li gen jistis, li gen lafwa ladan l. Donk, si yon moun konnen kijan pou l pwoteje, li dwe konnen tou kijan pou l gouvène. Twazyèm bagay, otorite moral pi enpòtan pase popilarite politik. Sa enpòtan. Chèche direksyon Bondye, sajès ak bon kè. Katriyèmman, dirije ak lanmou, pa ak pè. Pè ka fè pèp la rete trankil, men se lanmou ki bati konfyans. An konklizyon, komisè Muscadin, m pa konseye komisè a non, m nèk y ap bay konsèy, ok. Konseye, paske m ta renmen pou peyi m soti nan sitiyasyon kote li ye a. Komisè Muscadin montre kouraj kote anpil moun pè. Tande byen wi. Komisè Muscadin montre kouraj, detèminasyon, kote anpil moun pè. Men pou dirije yon nasyon, sa mande plis pase kouraj. Li mande karaktè, konpasyon, konpetans ak kolaborasyon. Yon moun pa oblije genyen tout bagay sa yo nan li, men l dwe genyen yon ekip ki genyen l yo pou l dirije. Si Muscadin fè yon konbit de karaktè, konpasyon. Se pa moun ki konprann peyi a sèlman, men ki gen konpasyon pou peyi a tou. Se pa moun ki gen konpetans sèlman, men se moun ki konnen dosye yo. Se pa moun ki kapab jwe yon wòl sèlman, men se yon moun ki ka kolabore ak lòt moun. Donk, si Muscadin mete yon ekip ki gen karaktè, konpasyon, konpreyansyon, konpetans ak kolaborasyon, li kapab vin tounen yon bon prezidan pou peyi a. Si li ta deside chèche yon pi gwo pozisyon tankou prezidan, se pou li prepare tèt li ak konesans, sajès ak imilite. Nou tout dan lavi nou gen de bagay ke nou genyen. Nou genyen domèn de fòs, sa nou bon ladan l, sa nou ka fè, sa nou konprann, eksperyans nou, domèn de fòs, men tou nou gen sa nou rele domèn de kwasans, domèn ke nou poko metrize, men nou bezwen grandi nan yo. Donk, m rete kwè ke Muscadin ta dwe fè yon evalyasyon de swa pou evalye tèt li, pou l wè domèn de fòs li, sa l fò nan yo, sa l konnen, sa l ka fè, e domèn kote l bezwen grandi pou fè si li aprann yo pou l kapab vin konplè e mete moun otou de li menm ki kapab ede li si tout lè fwa l ta deside kouri pou prezidan. Donk, si l ta deside yon fwa ankò chèche prezidans lan, se pou li pare tèt li ak konesans, sajès ak imilite. Pou fòs li nan Miragwàn kapab tounen yon modèl pou tout Ayiti, men se pa yon senbòl pouvwa. Tande byen wi. Lè l gen konesans, sajès ak imilite, sa l ap fè Miragwàn nan ka tounen yon modèl lapè pou tout Ayiti, men pa yon senbòl pouvwa. Men yon egzanp dirije avèk kè, konpetans, vizyon, moralite ak plan, paske aprè sekirite, lavi a bezwen gouvènans. Se te Doktè Frantz Lamour ki t ap pale ansanm avèk ou. Si w twouve analiz mwen an enpòtan, pa mete yon kòmantè, pataje li avèk lòt moun. N a wè yon lòt lè pou yon lòt pi bon analiz. Si w poko abòne, abòne. Renmen videyo a e pataje l avèk lòt moun. Mèsi bokou.